Bonswa tout moun e bonjou. Jodi a nou pral wè kòman n kapab ede kèk moun ki gen kèk ti pwoblèm, sitou nan sa ki gen a wè avèk pwononsyasyon lalfabè anglè, sa di pwononsyasyon alfabè anglè. Nou fè yon ti videyo trè enteresan pou nou la sou tablo a. E petèt ke m ba nou yon ti priz, men m pral ba nou wè l pi byen talè. E nou pral montre w kòman ke ou kapab, e ou menm, pwòp tèt pa w lakay ou, san w pa tande pyès odyo. Donk, eseye pwononse tout alfabè, non, m pa ka, tout lèt nan alfabè anglè a. E se pou sa n ap mande ke si ke nou apresye videyo sa, pou m ka pote lòt pi bon bagay pou nou an anglè, e si nou vle pale anglè ansanm avèk mwen plop plop nan ti kras tan, ebyen n ap pataje videyo a, like li, epi abonner à ma page. Donc, si vous faites ça, eh bien, très prochainement, et je vais vous apporter, eh bien, d'autres vidéos concernant l'apprentissage de l'anglais pour débutants. Dakò? Donk, m pral ba nou yon ti kout videyo pou debitan la, p ap dire anpil tan. E se videyo k ap baze sou aprantisaj, ebyen, de la prononciation, ebyen, des lettres de l'alphabet d'anglais. Dakò? Lèt alfabè anglè, nou pral aprann pwononse yo pou kont nou lakay nou, san n pa bezwen odyo, san n pa bezwen moun ede n pwononse l. Nou pral wè maji ke m fè sou tablo a la. Donc, quand je dis magie, c'est-à-dire c'est une chose que vous n'espérez pas. Dakò? Une chose ke ou pa t panse e petèt ke mwen te kapab fè w e jwenn li konsa trè pataje epi abone. Vwala. E m pral monte sou tablo a epi fè nou wè yo, epi m ap fè nou repete, repete aprè mwen. Si gen de bagay ke nou pa konprann, nou ka poze m kesyon anba kòmantè yo. Si genyen, m te kapab di tou, bagay ke ou ta vle aprann tou, ou lòt bagay ke ou ta vle aprann an anglè, ou mèt di m sa nan videyo yo, anba live la nan kòmantè, oubyen anba videyo ke ou pral gade a nan kòmantè. Epi mwen menm m ap pote l pou ou nan pwochen videyo ke m ap gen pou m fè sou aprantisaj anglè ansanm avèk moun ki fenk kòmanse. Anglè sa nou pral bay la la, se pa pou moun ki konn pale deja. Men li ka sèvi moun ki konn pale deja. Men se pou moun ki fenk ap debite nan aprantisaj anglè. Nou pral ba ou yon videyo kote ou pral aprann pwononse lalfabè anglè trè trè byen san w pa bezwen pyès moun ede w pwononse l lakay ou. E avè l tou m ap montre w yon ti kout chante ke yo toujou montre moun chante avèk alfabè. Epi tou, m ap montre w tou kòman w kapab eple non w tou. M ap tou ba w sa tou. M ap tou ba w épellation de nom. Epi se fini pou videyo sa. Se alfabè, yon ti kout chante epi épellation de nom. Donk pataje, like, ban m yon like si mwen gen yon moun k ap gade la. Donk fè m konnen ke w ap gade, donk avèk yon like oubyen avèk yon kòmantè, di m ou an dirèk, donk pou n kapab pase a autre chose ki se al sou tablo a avèk nou la. Epi nou pral vire sou tablo a, malgre ke on ne fait pas patient. N ap vire sou tablo a. Ok, vwala. Ok, la nou gen la ansanm avèk nou, ebyen nou wè arobase teacher Didi, ok, anglè plop plop, se pa plop non, bon, se fason m fè o yo, ok, se fason m fè o yo, ki fè ou wè l make plop plop, men videyo m yo, donk tout tit videyo m yo ap make anglè plop plop, wè li, se anglè plop plop. Pataje epi abone si vous aimez ça. Se English alphabet. Donk tit leson nou pou jodi a, laisse-moi prendre quelque chose, ok? Tit leson ke nou gen pou jodi a, ok? Tit leson ke nou gen pou jodi a, se English alphabet, c'est-à-dire l'alphabet anglais. Si vous aimez ce qui va se faire, ebyen pataje epi donnez-moi un like. Donk se tit nou gen pou jodi a, se English alphabet. You repeat after me, English. Problème de connexion. Voilà. Ebyen, mèsi pou zanmi ki t ap swiv la. Nou retounen. Nou gen yon ti pwoblèm de koneksyon. Se nou nan wifi, men malerezman, li pa twò, donk, rive kote nou ye a. Tit leson nou gen pou jodi a, se Alphabet. English. Se pa English, se pa English, ok? Se Eng epi lish. English. English. Ok? You repeat after me. You repeat after me siyifi repete apre m. Ok? Repeat after me, repete apre m. Si m di you repeat after me, se yon enfòmè, se informal, se enfòmèl. Donk ki fè m di ke you repeat after me. Sètadi ou repete apre m. Ok? English. Repete apre m. English. Alphabet. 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 English alphabet. English alphabet. Pronunciation. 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 Donk, si vous appréciez, e si nou kapab repete pou kò nou, repete m tande nou. Ebyen, n ale. Repete ankò. Ann repete. English alphabet. Together. Together siyifi ansanm. Together siyifi ansanm. English alphabet. Ankò. English alphabet. Pronunciation. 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 Ok? Nou pral eseye pwononse, ebyen, lalfabè anglè. Donk, moun sa a, mwen gen yon moun k ap swiv mwen, e ki an dirèk la, fè m konnen si w resevwa son an byen, si w resevwa son an trè byen. Ok? Si w resevwa son an trè byen, di sa nan kòmantè pou n ka kontinye oubyen pou n ka aranje sa n gen pou n aranje. Isi, vous voyez que c'est anglais pour débutants. Sètadi, anglè pou debitan, pou moun k ap fenk kòmanse. Jodi a, nou genyen se videyo 1 nou, ok? Se premye videyo ke n ap fè jodi a. Donk, sètadi ke si w bezwen plis lòt videyo, si w ta renmen pou videyo sa rive nan 1000, m ta gen la dyèz epi 1000, ok? Ebyen, oubyen dyèz thousand, si w ta bezwen gen dyèz thousand la, ebyen, w ap pataje, w ap like, epi w ap eme. Deja, mwen di byenveni ansanm avèk lòt moun ki vini an. Jodi a, ok, m voye m sou telefòn mwen pito paske wifi a ap bay pwoblèm, m voye m sou entènèt telefòn mwen. Ok, la nou di nou ap aprann anglè plop plop. Ok, tit videyo se ap anglè plop plop. Jodi a la n ap aprann, ebyen, lalfabè anglè, sètadi la prononciation de l'alphabet anglais. Kòman di pwononsyasyon an anglè? Se pronunciation. Kòman? Pronunciation. N ap repete apre m. Pronunciation. Repete. Pronunciation. Ok? Ok? Repete ankò. Repete apre m kounye a. Pronunciation. Pronunciation. Ok? Isi nou gen, mwen di anglè pou debitan. Sètadi pou moun k ap fenk kòmanse. Si w deja pale anglè deja, wow, se pa pou ou videyo sa. Men l ka ede w anpil. Kounye a nou pral aprann kòman nou kapab pwononse tout lèt alfabè anglè yo trè byen san w pa bezwen moun ede w pwononse l lakay ou. E m konnen gen moun ki entelijan k ap gentan ka pwononse yo la. Pa bliye, mwen ekri pwononsyasyon sa yo an kreyòl. Mwen ekri pwononsyasyon lèt alfabè anglè yo an kreyòl. Mwen ekri pwononsyasyon. Se pa sa m te kapab di fonetik la mwen ekri non. M pa ekri fonetik la non. Mwen ekri pwononsyasyon, mwen ekri son an. Mwen ekri son lèt yo an kreyòl pou w ka pwononse yo byen. E se sa m ap fè pou w nan prèske tout videyo n ap fè yo. Donk pou ka ede w pwononse menm si w pa gen blan bò kote w, menm si w pa gen moun k ap ede w pwononse. Ou pral wè gen moun k ap pwononse l pou kò l la. Ann ale. Pwononse pou kò w. Wi. A se sa w e sa l ye. Ok. Ahan. Anba isi. N ap vini. Isi. Isi. Ahan. Trè byen. Ahan. Isi se L. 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 Ahan. Ok. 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 Gen moun k ap byen ale la. Ok. Isi. Ok. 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 A, gen moun ki konn di W. Se pa W, se W. W. Ok? Se pa W, se W. Ou t ap sezi la. Donk, si w ap byen pwononse, bay tèt ou yon like. Bay tèt ou yon like si w ap byen pwononse oubyen bay tèt ou yon pataj. Isi, e isi, pa bliye se an kreyòl mwen di yo. Ok? Vwala! Bravo! Well done! Yo di bravo an anglè se well done. Well done li pa siyifi bravo nan sans non, men li siyifi byen fè, dakò? Byen fè, well done. Byen fè. Si w bezwen di bat men, w ap di claps your hand. Clap your hand. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands siyifi bat men w. Li siyifi bravo tou. Men kounye a, se mwen menm ki pral ede nou pwononse. Donk, je sais pas, est-ce que vous avez apprécié, est-ce que vous avez bien prononcé les mots, donc les lettres, pardon, en anglais. Les lettres, les alphabets d'anglais, èske nou byen pwononse yo? Donk, paske m ekri pwononsyasyon yo pou nou. Kounye a, m pral retounen sou tablo a la mwen menm, mwen pral pwononse yo pou nou, oubyen m ap ede nou pwononse, oubyen n ap repete aprè m. Oke? Pa bliye pataje, aime, epi abonner à ma page pour plus de vidéos, parce que aujourd'hui, on est à notre première vidéo en ce qui a trait à l'apprentissage de l'anglais, donc pour débutants. C'est pas anglais pour les personnes qui sont déjà donc, dans l'apprentissage de l'anglais ou bien qui parlent déjà l'anglais, mais c'est pour les personnes qui sont des débutantes en anglais. Ok? Vwala, nou pral retounen sou tablo a. Donk, kote ke mwen pral pwononse ansanm avèk nou, donk, l'alphabet d'anglais. Ok? Vwala. Ann ale la. A, B, C, D. Alò, ou p ap di di, ok? Ou p ap di di. M pral montre nou ti bagay. Menm an franse, lorsqu'on dit di, on fait une erreur ou bien une faute qui s'appelle zezeman. Ok? Fot sa a rele, kòman m di, zezeman. M pral montre nou l, paske lè w di di, se sa w di. Lè w di di, ou di sa. Ok? Sa se di. De z, de zi, di. Ok? Ça s'appelle zezeman. On fait apparaître un Z, dakò? Là où il n'y en a pas. Ou fè yon Z parèt, ou fè yon son Z parèt kote ke l pa la. Ça s'appelle zezeman. Poukwa? Paske ann fè yon ti lojik tou senp, n ap retounen trè rapid, ann fè yon ti lojik tou senp. Si tout moun te pase nan ti malis. Lè m gen D ki marye ansanm avèk O, m di do. Le son D reste de mer. Sètadi da, da. Ok? Lè m gen D ki marye avèk O, li ban m do. Ok? Lè m genyen D ki marye ansanm avèk A, li ban m kisa? Li ban m da. Ou wè son D toujou rete. Lè m genyen D ki marye ansanm avèk E, li ban m kisa? D, D. Ok? Oubyen de, si w vle. Ok? Lè m genyen, ebyen, D ki marye ansanm avèk I, li pa ka ban m, li pa ka ban m di, se pou l ban m d, di. Ok? Lè m genyen D tou ki marye ansanm avèk O, li dwe ban mwen kisa? D, do, d, do, d, do. Ok? Lè m genyen D ki marye ansanm avèk U, li dwe ban mwen d, du. Ok? Se konsa l dwe ye. Donk, sètadi ke se sa, menm an anglè, menm an franse, donk, se toujou le menm son. Se toujou le menm son. Ok? Donk, si vous êtes en train de regarder ce vidéo, ebyen, donnez un like, commentez, et puis moi, je prends, ebyen, vos commentaires en considération. Ok? Ann rekòmanse avèk mwen. Pou pwononsyasyon an, se A, B, C. Gen moun ki di m kouri twòp. Ann ale. A, B, C. Fò w repete, wi. Ou pa repete. M ap A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, èske n tande? L, ban m fè yon ti toune videyo a sou bouch mwen pou n kapab wè bouch mwen egzakteman jan ke mwen pwononse l, oke? An m fè yon ti toune l. Ok, se L. L, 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 L. Ok, nou pral tounen sou tablo a. Bravo. Ok, ebyen se L. Ok, L. Isi, ann ale. M, M, N, N, O, O, m ap fè yon ti toune pou n ka wè bouch la, O, ok, O, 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 O P Q, O, 7 O, 703, 703, 703, ok, n ap tounen, n ap tounen sou tablo a, O, P, Q, Isi, son sa se yon ti son ki mele, donk antre yon O avèk yon A epi yon R. Se yon son melanj. Ebyen lè sa m ap di, m pa ka di OR, ebyen m ap di R. R, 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 S, ok? T, U, n ap rekòmanse, gen moun ki di m rekòmanse nan son sa, nan son sa. R, ok, R, S, T, se pa ti, pa bliye sa m sot aprann nou la talè a, lè son, ok, son yo, se D, O, do. E, D, D, I, D, ok. Se menm jan l ap ye tou pou U a tou, ni pou T a tou, ok. Enben isi nou gen U, ok, U, V, W, X, Y, Z. Ok? N ap tounen ankò. N ap tounen trè rapid paske gen moun ki bezwen pou n tounen. Ok? N ap tounen. Pa bliye, donk, mon nom à moi, donk, se byen Teacher Didi. Teacher Didi. Ok? Teacher Didi. Donk, Didi a, li menm li siyifi Dieuleffet Duvernat. Ok? Dieuleffet Duvernat. Ok? Good. N ap pral eseye pwononse, ebyen, alfabè anglè yo san pèdi tan, e w ap kapab pwononse l alèd de videyo sa, w ap kapab pwononse yo lakay ou san pyès moun pa bezwen ede w. Paske ou deja genyen taktik la pou pwononse lalfabè langlè san pèdi tan. Epi kòman n ap pwononse l? Plop, plop. Ok? Se plop, plop. Vwala. N ap retounen. Se, n ap repete apre m, ok? Kòman w di repete apre m ann anglè ankò? Ekri kòmantè a mwen. Ekri tèks la nan kòmantè a, kòman di repete apre m ann anglè. Vwala, se repeat after me. Repeat after me. Repeat after me. Ok? Ebyen, n ale, repete apre m, se repeat after me. Ann repete fraz la avè m. Repeat after me. Vwala. Donk, èske m ta sipoze ekri l pou nou sou tablo a la? Èske m ta sipoze ekri l? Èske m ta sipoze ekri l? Where is the chalk? Where is the chalk? Where is the chalkboard? Kote krè a? Where is the chalkboard? Kote krè a? Kòman di kote krè a an anglè? Where is the chalkboard? I'm searching for the chalkboard. I'm looking for it. I don't know or I don't remember where I put the chalkboard. Ok, krèy tablo. I don't remember where I put the chalk. The chalk. Okay, the chalk. When we say chalkboard, sorry, when you say chalkboard, we want to say tablo. Chalkboard se tablo de krè. Pardon. Chalkboard se tablo de krè. But chalk signifie, ok, chalk signifie quoi? Chalk signifie lakrè. Ok, se la wi m te ye avè l nan bò sa la. Se la wi m te ye avè l. Ok, pa gen pwoblèm. Ann pase nan repetisyon an. Epi, toutalè, n a vini avèk ekri. N ap gentan wè krè a. Paske se yon kote l tonbe la, e l ap di nou kote l ye a la. Ok? Ann ale, se A, B, C. Oh, gen moun ki di m kouri twòp. Pataje, pataje. Et si vous aimez ce qui est en train de se faire, eh bien, vous pouvez partager donc la vidéo, ok, la vidéo en direct qui vous apprend comment vous pouvez prononcer, ok, les lettres d'alphabet anglais, ok, les lettres d'alphabet anglais. Ok, èske m kapab jwenn yon fason pou m mete l kanpe pou m chèche krè a? Mwen pral chèche krè a. Ok? Ok. Mwen twouve krè a. Mwen twouve krè a. Ok, pa bliye pataje video a. Ok, pataje live la. Mwen twouve krè a. This is the chalk. Chalk. Ok. Repeat after me. Kòman ou ekri sa? Ok, kòman ou ekri sa? Repeat after, ok, me. Ok, siyifi repete apre m. Repeat after me. Ok, ki siyifi repete, repete apre m. Repete apre m. Ok, repete apre m. Ok, repete apre m. Ok, se repeat after me. Repete apre m. Repeat after me. Ok, nou pral pase nan dènye repetisyon pou pwononsyasyon. Paske nou deja gen yo, nou deja ka pwononse yo pou kò nou. A, B, C, oh, twò rapid, ok, dakò, pa gen pwoblèm. A, B, C, D, D, E, pa bliye se sa ki alfabè a. Se sa ki anlè a ki alfabè a, sa anba yo se pwononsyasyon ke yo ye. Ok? F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, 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 S, T, U. La poukisa m pa mete O aksan fòs pou ban m ò? Paske li gen yon R ladan l. Ok? E li pa twò fin O vrèman. Li se or. Or. Ok? Isi, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Bravo. Mentnan, nou pral on ti jan repete trè rapid. Nou pral, ok, repete trè rapid. Donk, nou gen ti aparèy nou la, konprann, pou n fè sa n ap fè a yon ti jan nòmal. Donk, si vous aimez, si w renmen sa k ap fèt la, si w renmen videyo a, si w renmen jan w gentan ka repete, ok, alfabè anglè a trè rapid konsa, yon like, yon pataj, epi fè m konnen kòman w kapab, epi ki pwoblèm ke w genyen nan anglè, nenpòt pwoblèm ke w genyen, epi n ap vin ak videyo pou ou. Donk, nan yon kòmantè, pa bliye abone avèk paj mwen an, epi envite lòt zanmi w ki anvi pale anglè pou ke li menm li, ebyen, vin pale anglè ansanm avèk mwen. Pou m pote yon lòt videyo pou nou, m ap bezwen omwens 100 moun ki like. Ok, m ap bezwen 100 moun ki like. Envite zanmi w ay like li. Apre 100 like, depi m jwenn 100 moun ki like li, menm si se pa kòmante, depi m jwenn 100 moun ki like li, 20 kòmantè, 10 pataj, ebyen m ap pote yon lòt videyo, videyo nimewo 2. Ok? Demen, m ap pote yon videyo nimewo 2 depi m wè gen moun ki like li, ok, 100 moun like, 20 moun kòmante, epi 10 moun pataje. Ebyen, depi m jwenn nonb sa a, demen tapan nan 2 zè, 2 zè pou al 3 zè, paske mwen gen yon kou anglè de ratrapaj ke m ap fè, donk an klas, donk pou kèk moun, ok, men e pa anpil moun, distans sosyal, donk mwen ap pwojte videyo a tout aprè ke m fin fè kou de ratrapaj anglè a pou yo. Ok, donk si w renmen, donk paj la, ok, ou renmen videyo a, ebyen w ap jwenn lòt videyo e w ap pale anglè nan ti kras tan pandan konfinman ansanm avèk mwen. Ok, I'm telling you guys. Ok, we go to the board now. Let's go. Ok, let's go siyifi ann ale. A, n ap ale rapid kounye a. A, B, C, D, E, F, ok, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. N ap repran ankò. N ap repran. Ok, m pral ba nou, m pral ba nou gwo imaj kounye a. M ap ba nou gwo imaj, ok? M ap ba nou gwo imaj. N ap prale. Se A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, ok, Q, kwa? Q, R, S, T, U, V, ok, W, se pa W, se W, X, Y, Z. Pa bliye sa k nan ti kare yo, se pwononsyasyon an ke yo ye. Sa k nan ti kare yo, se pwononsyasyon an. Pwononsyasyon an kreyòl, padon. Kounye a, nou prale eseye chante ansanm avèk mwen alfabè a. Kwè anpil moun ki tan kapab kounye a, nou pral eseye, ebyen, si ke gen sa w pa ka repete pou kò w, ebyen fè bak si w al gade videyo a aprè live la. Ok? Oubyen tann live la fini epi w ap fè videyo a fè back, ok? Epi lè sa, w ap ka repete pou kò w. Kounye a nou pral chante paske videyo a pa dwe pran anpil tan, ok? Nou pral chante ansanm. Se e, ok? Pa bliye la, ou ansanm avèk Teacher Didi, ok? Nou nan yon, ebyen, pwogram ki rele Ki rele kòman? Anglè plop plop. Se non pwogram nan sa. Jodi a la n ap aprann English alphabet. English alphabet. Pronunciation. Ok? La nou pral chante. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y and Z. Yo ajoute and ki siyifi e, dakò? An franse oubyen ki siyifi e an kreyòl, ok? Kounye a nou pral aprann chante. Now, now I know my ABC. Next, next time will you sing with me? Ok, gen moun ki di next time won't you, won't you sing with me, se entèwo negatif la, ok? Se entèwo negatif la ki bay won't you sing with me, ok? Entèwo negatif fòm fiti a, ok? Nou prale la. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time will you sing with me? Ok, point d'interrogation. Donc, je l'ai pas mis, c'est omission. Prochaine fois. Now I know my ABC. Maintenant, je sais, ok, je sais mes ABC. Ok, prochaine fois, èske w ap chante avèk mwen? Se sa, sa fraz sa vle di. Ok, nou prale trè rapid kounye a. Ok, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, ok, L, L, M, N, O, M, N, O, nou fè yon fraz, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time will you sing with me? Ok? Donk, m pral eseye chante l pi rapid pou nou, men pandansetan m ap ba nou tout tablo a. Ok? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Next time will you sing with me? Bravo, bravo. Se te sa. C'était tout ce que je vous ai apporté aujourd'hui concernant vidéo anglais plop plop, aprann pale videyo, aprann pale anglè plop plop, ansanm avèk mwen, Teacher Dieulefe Duvernat oubyen Teacher Didi. Donk, si nou renmen sa k sot fèt la, se pataje, aimer, epi inviter des amis, donc à donner des likes. Donk, oubyen à aimer, oubyen à partager la vidéo pour une prochaine vidéo concernant l'anglais ploup ploup, oubyen pou n pale anglè rapid yon ti kras tan. Sa se premye videyo, ok. E si ke mwen jwenn 100 moun ki like, mwen jwenn 20 kòmantè, mwen jwenn 10 pataj, ebyen demen dezyèm videyo a ap vini pou kapab eple non ou, montre w kòman ou kapab eple non ou a lèd de sa yo, epi montre tou kòman ou kapab, ebyen kòman ou kapab fè kisa? Kòman ou kapab bay nimewo telefòn tou. Kòman ou di kòman ou kapab eple non an anglè se How do you spell your name? Se How do you spell your name? Èske m te ka fè yon ti kitan ekri l la, epi m ap pwononse Didi sèlman pou nou, oke? M ap pwononse Didi sèlman, epi m ap montre nou kòman ou ka di, kòman ou ka eple non ou an anglè. Vwala. E jis avan m efase, pa bliye abone, pataje, ok, aime la vidéo, ma channel, mon channel, pardon, epi e ma page, ma page, se page mwen t ap di, se pa channel, pardon. Ok, se trè rapid, nou tounen pou n montre w kòman w ka di, kòman w ka eple non an anglè. Se how, ann pran règ la, se how, se HOW, how do you spell your, ok, your name. Se kwa, se kòman, se how do you spell your, epi name. How do you spell your name? How do you spell your name? Se how do you spell your name? How, ok? Se kòman se how do you spell your name? How do you spell your name? Epi lè w ap reponn, w ap di it's, epi w ap kòmanse eple. Ebyen, an nou eple Didi. Tout moun ap ede m eple Didi, ok? How do you spell your name? Ann repete apre m avan. How do you spell your name? Ok? Se How do you spell your name? How do you spell your name? Ok? Lè w ap reponn, w ap di It's. Ann nou eple Didi pou mwen. Ebyen, kòman Se kwa? Se D. E sa? Ann al gade nan bò tablo a. Isi. Ebyen, kòman yo di l? Y. Lòt la, se D ankò, epi Y. Ebyen, si w bezwen eple Didi, se DY, DY. Ok? It's DY, DY. It's DY, DY. Ok? Ebyen, lè ou bezwen di moun nan, e li menm tou ap di, w ap di and you. Epi moun nan ap eple non l tou. Ok? Se and you. And you. And you. And you. Pa okipe moun ki pral fè w pale anglè rapid k ap di and ya, and you, and ya, and you. Non. Se aprann pale klasik pou w ka konn byen pale. And you. Apre, lè w fini, w a fè chèlbè. Lè w fin konn pale. Se and you. And you. Et toi. Epi moun nan ap reponn, it's. Epi moun nan ap eple non l tou. Ok? Deja, je vous dis au revoir. E pwochèn fwa, m ap pote yon lòt videyo. Pa bliye pataje, aimer. Donc, si vous avez apprécié ce que je viens de faire concernant l'apprentissage de la prononciation des alphabets d'anglais ou bien l'alphabet d'anglais. Et puis, c'est ma première vidéo. Donc, je vous demande déjà partager, aimer, commenter. Donc, ce que vous avez entendu, n'a pas entendu, et puis ce que vous voudriez donc, que je vous apporte donc, prochainement. Donc, commentez ça en bas vidéo. Et puis,. Peace.